Vye blende, vye batri, vye kabann, vye matla. M achte blende. Nan kad aktivite pou lapè, nan okazyon premye janvye, ki se fèt de lendepandans, donk nou òganize yon jounen pou lapè, kote ke nou ap di, n ap kontinye di lapè an Ayiti, pa gen wout pa bwa, yon lòt peyi, n ap genyen l sèlman si nou chwazi fè lapè. Men si nou chwazi wout hing hang, jan pawòl la di l lan, jodi a ou kraze m, demen se mwen k kraze w, kote sa ap mennen nou? Donk, n ap toujou nan sa a, toutotan ke nou pa pran dispozisyon pou n fè lapè, met tèt nou ansanm. Ou konprann? Vwazen an, ou pa ka fè l konsa non. Ou pa ka fè l konsa non. Ah, excuse-moi. Ok, good. Donk, nou, li enpòtan pou n fè lapè paske peyi nou twò dechire, peyi nou twòp hing hang, twòp zizani nan peyi an. Donk, fòk nou fè lapè. E se konsa nou kapab gen yon klima ki pèmèt ke nou gen yon eta despri ki pèmèt ke nou panse yon lòt peyi. Nou ka vrèman poze pwoblèm peyi sa gen. Li enpòtan ke nou fè lapè. E se nan kontèks sa, pou jou fèt endepandans lan, premye janvye, le premier jour de l'année, nou chwazi pwone lapè. Swè pa w se ki swè l ye pou jounen jodi a? Donk jodi a se yon gwo jou, donk se jou pou tout Ayisyen medite, se jou pou tout moun yonn ki gon pwoblèm avèk lòt pwone lanmou, se jou pou tout Ayisyen yonn rekonsilye avèk lòt pou ke nou derape peyi sa. Mèsi. Ditou, n ap kòmanse. Talè nou pral lanse on konkou ki la. M pa konn keski, ki moun ki pral genyen konkou la. N ap pral lanse yon konkou, moun ki arive. Nou gen prè de 60 tablo, 60 ve ki enimere la. Donk, pandan jounen an, moun ki arive prezante nou plis ve, e se li menm k ap gen prim sa. E moun ki gen prim lan, l ap genyen 1500 goud. Moun ki gen prim nan ap genyen 1500 goud, moun ki arive bay plis ve a. La m p ap pale de dezyèm, n ap pale plis ve a. Moun ki arive di plis ve. Men pou lenstan. N ap salye w dabò e n ap di tout moun ki ap tande nou bon kouraj pou ane 2023 a. Jodi a premye janvye, mwen la nan lakou Dubois Zamor e madanm li, fondasyon nou konn se FEDE, mele avèk J'aime Haïti ki fè kokennchenn bagay sa nou wè jodi a. Kisa sa vle di pou mwen jodi a? Se Dubois ki te toujou gen sa nan inisyativ pa l, epi kontakte mwen menm, nou met ansanm, nou bay ti anbyans sa jodi a, nou fè tout moun vini nan lapè, nan lanmou, e pa bliye anote kote ou vin nan lakou a ou jwenn yon pakèt ve ki ekri nan pakèt ti pankat, e se sa chak fwa w li, ou kenbe sa nan tèt ou, se sa nou pwone nou vle pou Ayiti cheri a. Ou menm 2023, etanke J'aime Haïti, avèk kisa w ap pyone atravè edikasyon J'aime Haïti, nou konnen se yon ansyen liv ke li te nan etid nou, e jodi an ou reprezante J'aime Haïti, sa vle di kisa ou menm? Deja, m ap di w mèsi pou kesyon sa a. Byen ke anndan sa k ap fèt la la a, nou pa t wè prezans yon liv, paske se pa t sa li te vin montre, montre liv la. Men kanmenm, ide J'aime Haïti a, mouvman an, se pou yo tounen nan edikasyon avèk ti liv la. E m ap salye 2 konfrè, youn se frè m, bon m di toulède se frè m, men gen youn ki fèt nan menm jou avè m, se jou konparey mwen, se Choukson. N ap salye Harry Lochard ki nan yon live ke nou fè nan Lamann dè Jimo. Nou menm nou met tèt nou ansanm, nou di avan 2024, fòk nou gentan wè Leta ayisyen pran an chaj pou yo tounen avèk ti liv sa nan edikasyon an, ki te bon ni pou mwen ni pou ou. Si w ta gon dènye mo pou w di, se ki mo l te kapab ye pou nou menm? Kisa m ta ka di chak Ayisyen k ap gade m la? Mwen fè tout tan m ap pwone se ann aprann renmen Ayiti. Men yon bagay ou pa dwe bliye, se tèt ou. Si ou pa renmen tèt ou, l ap trè difisil e menm enposib pou renmen Ayiti. Se aprann renmen tèt ou dabò, epi w ap aprann renmen peyi w, w ap aprann renmen Ayiti. Yon Ayiti pou chak grenn Ayisyen. Yon Ayiti, yon Ayisyen, nan lapè, nan lanmou, n ap fè yon sèl, linyon fè lafòs la. Yes. Anpil, anpil. E nou pral pran madam Dubois ki pral fè swè pa l pou peyi a. Annik kenbe l nan bouch li, mwen kenbe l. M ta renmen tande madam Dubois. Se sa m ta renmen. Ebyen, swè pa m pou peyi a. L ap vini, l ap vini. Talè, talè sou sèn. Talè sou sèn, madam Dubois ap vini. Alò, swè pa m pou peyi an mwen menm, se ke pou nou tout alèz, nou vle rete lakay nou, nou ka al vizite lòt peyi, men pou nou mete nou ansanm pou nou chanje peyi nou, epi ou konprann, tout lòt peyi n ap kouri al ladan yo an, te gen anpil sakrifis moun sa yo te konsanti paske peyi yo se yo k mèt li, yo gen dwa ladan l tou, mentnan yo konsanti dè zefò pou yo chanje peyi nou. Mwen menm swè pa m pou peyi an sè ke tout Ayisyen met ansanm nou ramase fòs nou epi avèk Bondye nou gen yon lòt peyi. Mèsi anpil. Mèsi. Ou wè l pa t posib. Royal, ou konnen, ou konnen m lakay mwen la, ou konprann? Di fondasyon Dubois Ranzamò se di lo gason paske non sèlman m fèt, m se pitit fondasyon an, donk m lakay mwen, Royal. Ou konprann? Swè pa w se ki swè l ye pou ane 2023? M toujou pa vle fè erè sa, swete, fè twòp swè. Paske gen de bagay ke m ka bliye. Ou konprann? Paske mwen menm youn nan bagay ke m pa dakò avèk li tou senpleman, se bon konba. Paske mwen m pa nan gè. M pa bezwen moun ap vin swete m bon konba. M pa nan gè, m pa anfas okenn, m pa nan kòman Ikrèn fas a Lawousi eksetera. M pa nan gè, pèsòn pa vin swete m bon konba. Mwen m swete tout moun bòn ane. E youn nan bagay ke m konnen se ke ane, wi ane yo, yo chanje, men se nou ki pou chanje. Paske se nou menm ki tout diferans lan, se nou ki pou chanje. Si nou pa chanje, nou kite ane yo ap chanje, enben ane yo ap toujou modèn sou nou, pandan ke nou menm, nou toujou ap resikle, n ap fè bak, ou konprann, n ap, kòman m te ka di, bon, n ap desann nan twou sanfon an. Donk, m swete ke tout moun pase yon bòn ane, e se avèk yon plezi ke m nan fondasyon an la. Mèsi. Mantalite nou. Mantalite, ok. E chanje, chanje, chak grenn Ayisyen. Sonson, e se Ricardo, e se Sule Rocher. Wi. Se chanpyon Freestyle Freedom. Sonson, nou pral pran ti bagay tou piti avan misye al bwè soup la la. L ap ban nou ti bagay tou piti, tou kout nan sa l gen nan kran ni, kòm enpwovizasyon. Harry Locha, mèsi anpil, ann odisyone. Mwen ta renmen pou tout moun chanje lide. Yo chak gen dwa pou yo viv byen nan peyi nou. Timoun yo pou n ankadre, pou yo kapab viv byen demen. Konsa n a gen yon Ayiti nouvo. Mèsi. Disponib pou n pale, disponib pou n pale. Nenpòt lè w a vini la, Mesye Zamor, epi n ap lage. Pase yon bòn jounen, mes meilleurs vœux. Super, sa fè plezi. Remy, ann. Di yon pakèt bagay pou mwen. Pase premye bagay li di pou mwen, li fè m raple jou endepandans mwen. Pase nou te gen zansèt nou ki t ap goumen. Lè yo te fin goumen, yo te oblije e yo pran endepandans an premye janvye 1804. Sa di yon pakèt bagay pou mwen. Men, pa rapò avèk kounye a, de sa n ap wè, sa n ap andire, M ap leve nivo a. Nou wè nou pèdi. M ap leve nivo a. Premye. Nan 6 timoun ki pral anime yo. Premye. Timoun ki fè l pi byen an ap genyen 500 goud. Premye. Timoun ki fè l pi byen an ap gen 500 goud. Timoun ki fè l ki ta ka an dezyèm pozisyon ap gen 250 goud. Sa nou resevwa. 500 goud pou timoun ki pi byen anime an, 250 goud pou timoun ki ta ka dezyèm nan, nan 6 timoun nan. N ap tann pou nou wè. E nèg te kanpe anfas blan. Men kounye a se diferan. Kounye a tout nèg ap goumen pou pòch. Ki swè pa w pou ane 2023 sa a? Swete ane 2023 sa a, li pa menm jan a 2022 a. Paske sa k sot pase la, si nou pran l ankò, m panse tout Ayiti ap peri. E m swete ke bagay yo va miyò. Mèsi. Sa fè 2, 3 zan, 4, 5 an, 6 an ap mande chanjman pou peyi a. Kisa sa di nou? Sa n ap tann, nou te pè dè Zanti kounye a nou se pè dè Zanti. Sa n ap tann, premye repiblik nwa kounye a se pi gwo repiblik fè nwa. Kisa n ap tann pou nou wè nou se pèp sou latè lòt nasyon pi imilye? Nan tan lontan lidè nou yo te konn panse menm pou lòt nasyon. Jodi a lidè nou yo ap travay pou detwi pwòp nasyon yo. Ayisyen pati kite Ayiti al chache lavi lòt kote. Kòmsi yo konnen lòt nasyon ap konstwi l pou yo. Kisa n ap tann? Kisa n ap tann pou nou wè sa fè lontan nou pèdi idantite? Jodi a ou kraze m demen se mwen kraze w kote sa mennen nou? Nou se rejè tout lòt nasyon yo k ape devlope. Kisa n ap tann? Kisa n ap tann pou sove Ayiti? Tousen, Desalin, Petyon avèk Kristòf fè jefò pa yo, ban nou Ayiti, e nou kisa n ap tann pou n met men nan tèt ansanm pou n bati Ayiti? Kisa n ap tann? Kisa n ap tann? Kisa n ap tann, oh? Kisa n ap tann pou n sove Ayiti? Kisa n ap tann? Kisa n ap tann, oh? Kisa n ap tann pou n chanje Ayiti? Kisa n ap tann pou lekòl nou yo aprann timoun yo renmen Ayiti? Kisa n ap tann pou n aprann valorize tout sa n posede? Li kapab difisil, men l pa enposib pou lopozisyon bay akolad ak gouvèneman.